Sizè tapan. Lanjelis fèk tanmen. Grann Saniz chita anba yon gwo pye mapou pou rakonte tout timoun nan kanton an istwa. Tout kalte istwa sou kilti ayisyèn ak kwayans popilè. Pran ti chèz ou. Yo toujou di nan peyi Dayiti, pa janm pase bò yon sous dlo nan mitan lannuit san ou pa salye. Men anpil moun pa konnen poukisa. Ban m rakonte nou istwa Jerry, yon ti gason ki dekouvri sekrè sa a. Yon ti gason yo rele Jerry te konn renmen jwe nan lakou grann li sou tèt mòn Sibido. Yon jou, pandan l ap chèche bwa pou fè dife, li rive bò yon gwo sous dlo. Gade, sous la te klere anba lalin nan. Zwazo yo t ap chante, zetwal yo te limen, epi ou te tande bri van an ki t ap pase nan fèy yo. Lè sa a, li t ap sonje yon bagay grann li te toujou ap di l. Jerry, si jamè ou pase bò sous dlo a, fè siy kwazman, epi di bonjou mèt kay la. Pou sila yo ki pa konnen, siy kwazman vle di lè ou fè senbòl kwa a ak men ou sou kò ou pou lapriyè oubyen pou mande pwoteksyon. Nan tradisyon kwayans ayisyèn, kit se katolik, kit se vodou, moun konn fè siy sa a avan yo antre nan yon plas sakre oswa lè yo bezwen fòs. Espesyalman nan vodou, siy kwazman se yon senbòl baryè ak pasaj. Kwa a se pwen rankont ant mond vivan ak mond lespri yo. Lè ou fè siy kwazman, se tankou ou ap di, M ap mande pèmisyon, m ap mande pwoteksyon. Se poutèt sa, nan istwa ak kont ayisyen, yo toujou di, fè siy kwazman lè ou pase bò simityè, bò sous dlo, oubyen devan yon pyebwa sakre. Men, menm jan avèk tout timoun, Jerry se jwèt li k nan tèt li. Se bwa l ap mache chèche. Li te bliye fè sa. Pandan l ap mache bò sous dlo a, li kontinye ap mache paske fò l al lakay li. Li santi yon sèl frison anvayi li depi nan très cheve l rive nan zòtèy pye l. On sèl kou, yon vye granmoun parèt bò sous dlo a. Li te gen yon baton nan men li. Li te abiye ak yon chapo pay. Epi, li t ap souri. Zye li te klere tankou zetwal yo. Jerry pantan! Li sezi! Epi granmoun nan di. Pitit mwen, ou pa konnen ou antre nan kote ki sakre? Mwen se Papa Legba, mèt tout baryè. Chak moun ki vle pase dwe mande m pèmisyon. Jerry sezi! Li di, M pa t konnen. M regrèt, papa, padone m. Papa Legba souri, li di. Se pa tout moun ki sonje fè salitasyon. Se poutèt sa, anpil moun jwenn pwoblèm nan lavi yo. Yo pa respekte ti koutim ki louvri pòt benediksyon. Papa Legba pran Jerry, li antre anba yon pyebwa, yo chita sou yon chouk wòch, epi yo pale. Lè m di nou sa timoun, moun yo kale pwa. Yo kale pwa ak tout chini. Se pa de koze Papa Legba pa rakonte Jerry. Se pa de sajès Jerry pa benefisye nan pawòl Papa Legba. Moun yo pale, yo pale, yo pale. Li pale Jerry de pyebwa yo ki kenbe rasin yo fò, menm lè van ap soufle. Dlo sous la, li toujou desann, men li kenbe frechè pou tout moun. Zetwal yo menm, menm lè ou pèdi nan fènwa, yo ka gide w. Se pa de koze non granmoun nan pa rakonte ti jennonm nan. Aprè yo fin pale, Legba bay Jerry yon ti baton bwa. Epi li di. Chak fwa ou santi baryè devan w, leve baton sa. Sonje fòs zansèt yo ak lapriyè ou. Jerry pa t ka tann pou l te retounen kay grann li. Li retounen ak kè kontan, ti baton l nan men l, epi li rakonte grann li rankont li fè a. Grann nan di l. Ou wè pitit mwen, se pou sa yo toujou di, jan chèche, jan jwenn, ou t ap chèche bwa, men ou jwenn konesans. Se konsa, istwa Jerry montre nou respekte tradisyon ak koutim se kle pou louvri chemen lavi a.